Sa ka fèt, sa ka fèt, fanatik Izi Pro Mizik yo, byenvini ankò sou chanèl la pou yon lòt ti detay, yon lòt ti emisyon sou chanèl pa w la. Brèf, jodi a nou vin pale w de yon atis ki se Kolonèl Freeze, atis k ap fè plake a, atis k ap fè tout bagay yo, atis k ap pase mikwo a. Brèf, so, ann kite w avèk ti poz sa epi n ap tounen avè w kounya la. Sa n vle pale, nou vle pale jodi an de Kolonèl Freeze ki se yon atis k ap fè hit, kraze HMI la, kraze peyi a avèk tout dènye hit li yo. So, e nou vin pale w de li akoz de yon ti entèvyou, yon mizik ke l t al prezante nan jou la. Ok, yon mizik ki gen pou sòti la sou kèk sitiyasyon k ap pase. Men se yon istwa vrè li ye. Kisa mizik la pale? Se yon mizik love ki gen pou sòti, se yon mizik kote li t ap viv yon demwazèl nan yon kay eksetera eksetera ke n ap jwenn yon ti bout videyo kote l ap eksplike sa tou dousman. E ke ta sanble ke demwazèl la ki te ansanm avè l la pa t renmen l. Se sa li menm li deklare nan ti bout videyo ke nou pral montre w talè a. Men menm, konsèy m ta renmen bay se, m pa renmen lè a kòmsi atis yo ap pale de bagay sa yo, di sa k fèt, sa k di, di m sa k pase, men konsa k te, non, yon ti jan parèt fòkè, selon mwen menm. Men, ann fin gad videyo a epi tou mwen menm m ap di nou, m ap resi bay yon ti konsèy bò kote pa m, ni bò kot gason yo, ni bò kot medam yo tou. Ann swiv. E pa kanaval non, dizon de referans e chanson konpa ke mesye yo genyen la. E kolonèl, misye, nou pral jwenn misye nan lòt rejis. Mizik sa rele enpòtans mwen, frè. Ok, enpòtans mwen. On ti fanm te konn manje le maten, m ba l on pate 8 dola, on ji gou, a midi l manje on manje 25 dola ji natirèl. Aswè, li manje 10 dola bannann, 15 dola rago, 2 grenn òldòg, on chik mango, frè. Manzè pa bwè sachè dlo e bidon dlo, frè. Eskize m wi lasosyete, manzè on visye l te ye, l pa t gen lanmou nan kè l, frè. Men, ou konprann, li pa t janm konprann tou, ou konprann, m te ka vin on moun tou nan lavi, frè. Nan lavi, pa sèl wè tankou lè on nèg gwo vant, li gen transmetè bò kote l, tèt li plen, l vin ouvè, se li pa gon moun tou. Ti blòdè, gen ti blòdè orijinal tou, gen ti blòdè chèk ki gen may tou. Ou di se pa sèl nèg, lè nèg la gen gwo vant, li gon transmetè bò kote l. Machin yo, a, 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 ou konprann, e pa nèg sa yo. Gen lòt nèg gen chèk ki gen love lakay yo tou. Ki renmen fanm yo tou. Ki konn enpòtans fanm yo. Manzè pa t janm konn enpòtans mwen frè. Ou konprann, manzè te kite m pou yon polisye. Madanm se ta polisye a yon semèn li te vin fè. Polisye. Nou fin gade ansanm, nou wè bagay yo, nou wè sa k di, nou wè sa k fèt. Brèf, mwen menm konsèy pa m ka pote nan jan de sitiyasyon sa yo se ke medam, lè kòmsi nou avèk yon nèg, so, si n pa renmen l, pa manje kòb li. Pa manje kòb li paske gen bagay lè w fè l li swiv ou. E pa bliye tout moun pa menm, gen moun ki ka dijere lè w fè yon bagay, gen moun ki pa ka dijere l. Gen moun ki gen dwa ap kòmsi kenbe l nan kè l, li pa lage l, li pa pataje eksperyans lan. Men gen moun tou ki pap ba w chans sa paske pou yo alèz fò yo sal ou, fò yo kòmsi imilye w, avili w sou tout rezo. Dayè sa k alamòd kounya. Mesye yo, so, lè nan yon fanm, menm lè nou konn fanm nan se sa ke ki fèl ansanm avè nou, imedyatman ke nou konn sa, pale avèl, pozel kesyon, si l reponn nou wi e sa l ap jere sèlman jete w. Men pa lapèn pou rive nan yon nivo kòmsi pou ap fè sa. Ou menm tou mesye, kale je nou plis, ok? Pou n pa eseye viktim nan jan de bagay sa, paske nan lari an la, se kou pou kou k genyen. Bon, pou kòmanse, m ap di w mèsi, mèsi, mèsi pou dèske w ba nou tan pou gad ti videyo sa e ke toujou ret konekte avèk chanèl la, sitou ke avèk paj Facebook la tou. E an menm tan tou n ap di w pa bliye vizite Easy Pro Music sou rezo pou ka gen tout dènye enfòmasyon yo. Pa bliye vizite info.easypromusic kote w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo tou. Pa bliye swiv tout paj nou yo tout kote epi pataje videyo sa. N ap kite w kounya pou lòt videyo ankò.